Lèzetazini sou administrasyon oubyen sou lòd Donald Trump sezi yon bato petwòl pou Venezuela, pou Nicolas Maduro. Kòm nou tout deja konnen ke Lèzetazini oubyen Marines ameriken ap opere tou prè kot Venezuela, yo di ke yo ap konbat narkotewo ki ap rantre ansanm avèk sibstans ilegal nan peyi yo. Ebyen, Nicolas Maduro ta pral reponn konsa pou l di li pral pote plent devan enstans entènasyonal yo pou Lèzetazini, pou Donald Trump. Nicolas Maduro reyaji tankou medam yo lè yo gen ti pwoblèm ak mari yo ki di, m p ap okipe w non, w ap chèche tout bagay sou mwen pou w ka kite m, aprè sa pou w ka di se mwen menm ki antò. M p ap ba w sa w bezwen an. Ebyen se konsa Nicolas Maduro reyaji fas a sitiyasyon sa. Paske li te nan yon mach e li t ap òganize, li prèske pa menm pale de bagay sa. Pri Nobèl lapè, yè se te jou ke Maria Corina Machado ta pral resevwa pri Nobèl lapè a nan peyi Nòvèj, kote ke li pa t gentan rive a tan, se pitit fi l la Ana Corina ki te resevwa prim sa pou manman l. Pitit la ta pral deklare, yo tiye nou, yo mete nou nan prizon, yo arete nou, yo egzile nou. Aprè pitit li a te fin resevwa pri Nobèl lapè a pou li, ebyen, vis prezidant venezuelyen an ta pral reyaji kote li ta pral di yon pri Nobèl ki chaje avèk san. Yon pri Nobèl ki plen san. Se deklarasyon vis prezidan Delcy Rodriguez, vis prezidan venezuelyen an. E Nicolas Maduro ta pral reyaji de la menm fason pou l te di menm bagay sa yo, mwen panse ki vrè. Pa bliye abòne, like, pataje videyo yo pou yo ka rive sou plis moun. Dayè n ap vin avèk plis ti enfòmasyon konsa pou nou sou kesyon politik etranjè.